Odeline sove kite blan Etazini. Blan kriye, Rossini kriye. Odeline brize blan. Gen yon oditè, ke m pral fè n tande, misye ap tande tèt li tou, ki vin rele nan emisyon an, ki di ke TT, m pap ba w manti, ka sa yo pral kontinye repete nan kominote a. Lè m di misye sa k pase? Misye di wi, se paske si w pa renmen moun nan, pa fè moun nan kòmsi envesti nan ou, montre l yon seri de bagay alòske w konnen w pa renmen l an reyalite. Misye di anpil koze ke n pral tande ki kapab trè itil tou pou moun ki pa t tande. Epi mwen di ke, an konklizyon, sa misye di a li deep, li pwofon. Sa mande anpil refleksyon paske gen anpil fanm ki rantre isi Ozetazini, gen nèg ki envesti ladan yo. Bon, ki lojik, si w gen yon fanm ou renmen, ou dwe envesti. Menm jan m te di tou, gen anpil nèg ki rantre isi, gen fanm ki envesti nan nèg yo. E w pral wè pi devan, nèg la estime fanm sa pa kamarad li, li pa krabè l. Vice versa. E se apati de se moman pral gen sa t rele èn. E se Mikey t ap pale m de sa. Li di ke pafwa se pa jalouzi, se la èn. Se èn nan ki ale, ki rive nan nivo sa. Epi pandan m ap di sa, epi m di, egzanp, m pran egzanp, m di ban m oze fè yon pèsonalite paske se yon pèsonaj piblik, m site le ka de Blanc, Blanc Deronette, ke anpil nan nou konnen jodi a. Epi m di ke, ann ta di Blanc Deronette, pa egzanp, nou konnen Blanc ki se yon moun ki gen yon pwoblèm, ki se yon retarde mantal, se yon verite, tout moun ka konstate l, men li gen frè l Rostini Deronette, ki se, pou mwen menm, se sèl Rostini ki te ka viv ak Blanc jan l viv avè l la. Jiskaske Rostini vin kwaze a yon dam k ap viv an Repiblik Dominikèn ki rele Rodeline, Liline, epi li vin bati yon relasyon. M di, ekoute, a, m t ap swiv debi bagay sa a. M di, Rostini poze Rodeline kesyon, èske w renmen Blanc? Wi, m renmen Blanc. Èske w wè Blanc? Wi, w wè Blanc. Èske w wè kòman Blanc fonksyone? Wi, m wè Blanc. Èske vrèman w vle viv ak Blanc? Wi, m vle viv ak Blanc. M di, yon egzanp m pran, m site non l e n pral tande l. M di, ann ta di pa egzanp, moun sa yo ki fin gen relasyon sa ke youn montre yo renmen lòt, epi Rodeline ta rive isi, ta wi, ta rive isi, a di l poko rive, m di l ta rive isi, epi done yo vin chanje. Lè w gade w wè, Blanc ap chèche Rodeline, li pa wè l, etsetera. M di se apati de la èn nan kòmanse. Ou konn sa gon blogè malfèktè t fè? Misye, swa, bon, se komedi. Se vre ke misye fè moun ri, men kanmenm sa deranje. Misye koupe tout sa m di an, e l kòmanse pa di kisa. Dayè depi nan tit la, misye kreye pwoblèm. E m gen enpresyon, moun videyo a jwenn nan, e ou konn sa k dwòl? Paj misye a fèk kreye l pa gen anpil moun sou li. E videyo misye a gentan viral. Paske nou se yon sosyete konsa. Nou plis ankouraje sa k negatif yo. Men tout entansyon an se kraze TT li ye e pa anyen, e pa lòt. Se pa lòt non. E erezman Rosiny Deronette te gen sajès. Misye pa t kouri reyaji britalman lè l tande dosye a. Sinon l t ap soti lèd ladan l. Misye koupe videyo a, li edite l trè mal. Nan tit la, misye di, tande, tande sa misye di pou l ka atire moun. Sa di, yon dosye trè enpòtan n ap pale, gon sèl pati ki atire atansyon misye, se pati n ap pale de blan sèlman. Paske l konnen sa pral ba l views. E de fèt, moun yo pataje l vre jiskaske l rive sou mwen. Li rive sou tout fanmi an. Li rive sou Odeline, Odeline tonbe kriye, bagay sesi, fache, pale anpil. Kisa misye di? Tande sa misye di nan tit. Misye di, Odeline sove kite blan Etazini. Blan kriye, Rosini kriye. Odeline brize blan. TT lage bagay la. Sa son tit malfèktè. Ou pa ka fè sa a, zanmi. Men, m gen enpresyon moun yo sèlman gade tit lan, yo pa janm tande videyo a. Misye kòmanse videyo l la konsa. Sa se la mechanste. E m te ka report ou wi, m jis kite w ale. M ap swiv ou toujou. Tande kòman misye pati videyo a. Men se tit la moun yo gade epi yo panike. Tande sa misye di. Rosini, deside pou fè blan gen madanm. Tande byen peyi a! Si l fin apwouve, tout bagay mache, epi l rive isi, piske li ankò jèn, li anfòm, bloup, 2 jou pase, epi blan ap chèche l, li pa wè l. Manman frenk! Manman! Paske blan a laj li, misye t ap kriye paske ta sanble depi lè blan fèt, li poko janm. Talè, talè, talè. Èske w tande kòman misye edite premyè pati videyo a? E sa rive sou Odeline konsa, e sa fè m di moun yo, chèche, dayè, nou konn paj Facebook mwen, si n pa konnen l, telechaje aplikasyon Ti Koze ak TT a, sa ap itil, paske tout ekstrè videyo sa yo, yo ale sou aplikasyon an, ou ka tcheke l rapid. Misye ekri nan tit la, Odeline sove kite blan Etazini, blan kriye, Rossini kriye, Odeline brize blan, TT lage bagay la. Sa se tit la, gentan son tit chokan. Yo rele sa an jounalis yon tit ensitasif. Moun yo renmen sa, paske sa li bay plis views. E jodi a gen anpil nèg depi yo bezwen fè views, views se TT yo site. E n ka konstate l. Swa yo atake m pou yo chèche bif, oubyen yo site non m, oubyen yo mete foto m. Moun ap gade bagay sou Facebook ki pa gen anyen pou wè avè m, nèg la mete foto m kanmenm, paske l konnen moun pral.